lajan moun sou rezo a. Ou konprann, bann mafya. Aktyèlman la, m gon travay, travay sa m ap fè a la, se pou yon moun ki lòt bò, ki te lòt bò. Li te kontakte mwen, li di m li gen nenpòt 2 mwa, l ap travay yon houngan, e houngan fè l gate kòb li, li pa ka jwenn rezilta travay la. Kounye a la, li te kontakte mwen, mwen di l, epi oke, men sa l ap gen bezwen, men sa l ap gen bezwen, ban m tout enfòmasyon de houngan an. Jis kounye a l chwazi pase houngan an, epi li, mwen, m ap ba l travay la. Houngan, wi. Se pa houngan parèy, wi. Wi, yon houngan, men houngan t ap mal sèvi oubyen l t ap mal fonksyone paske li pa ka bay rezilta travay yo. Epi m gen anpil nan travay sa yo tou m regle mwen menm nan lakou a. Tankou moun, ou gen travay ou bloke kay yon houngan, ou gen plizyè tan w ap travay, w ap voye kòb, w ap depanse lajan, ou pa ka jwenn rezilta travay ou, ou mèt senpman depi m kontakte mwen, m ap di w men kisa w ap gen bezwen, kisa w ap gen bezwen pou seremoni, epi mwen menm m ap rale travay ou, m remèt ou travay ou san okenn pwoblèm. Ok. Avan nou avanse ougan Jonathan, nou aprann ou te fè yon mèvèy la nan zafè bòlèt la semèn ki sot pase a la. Fò ban nou ti detay sou sa non. Wè monchè, nou te gen yon boul vre ki te soti, nou te fè l, dyab la te fè l nan lakou a, nou te bay li la, sa se yon bagay estrawòdinè l te ye. Sa vle di bòlèt la li menm ou pa jwe a sa? Non, se pa mwen menm ki jwe avè l non, se dyab la, dyab la prepare boul la, li fè l, si l fè l, yon egzanp, li fè l pou 10 moun, 10 m pa ka bay 11 moun li. Li fè l pou 5 moun, m pa ka bay 6 moun li. Ou konprann? E lè fini tou bòlèt la tou fòk ou kalifye. Si w pa kalifye, ou p ap ka gen bòlèt la. Kijan pou l kalifye a? Ki vle di, gen moun ki pa ka, gen moun ou ka voye prepare bòlèt la, ou pa ka jwe bòlèt la. Ou konprann? Fòk ou kalifye, fòk yo tcheke tout bitasyon pou ou, chans ou, pou nou wè si w kalifye, ou ka fè bòlèt la, men si w pa kalifye, ou pa kapab fè bòlèt la. Dakò? Ok, men si yon moun vin jwe bòlèt lakay ou, li pa bezwen pè pou fanmi l, pou tèt li tou? Non, si w vin fè bòlèt la, e pa avè m w ap fè l, se dyab la m ap mennen w jwenn, w ap pale ansanm avèk dyab la. La, dyab la ou menm, se ou k ap al fè randevou oubyen kondisyon avèk dyab la, se pa mwen menm ki pral pale pou ou, se ou k pral pale pou tèt ou, ou pa konprann? Se ou menm ki konn kisa w ap chwazi fè. Si se moun w ap bay, w ap bay dyab la moun. Si se lajan w ap pot vini nan sa w ap fè a, w ap bay li. Si se bèf w ap pot vini tou, w ap fè kondisyon, paske se pa mwen ki pral siyen l pou ou, se ou k prale. Men si l pa ta respekte kondisyon an? Sa se li menm ki konnen, l ap jwenn avèk dyab la, se li menm ki konnen. Di nou kisa w bay kòm sèvis isi a non. Wi, isit la la, nou bay tout, nou fè tout kalite sèvis. Ou bezwen sakrifis la, w ap jwenn li devan dyab la. Ou bezwen lajan, w ap jwenn li devan dyab la. Ou gen mari w, ou gen biznis ou, ou bezwen moute w, mari w kite w, madanm ou kite w, ou bezwen travay, depi w kontakte lakou a, espri ap fè travay sa yo pou ou nan lakou. Donk, ougan Jonathan, ann retounen. Nou la nou vin jwenn ou, ou t ap travay, ou di nou se yon bòkò ki manje lajan yon vèditè. Wi. Men kibò vèditè sa a ap viv menm li menm? E vèditè sa a m kwè l te Indiana, yon bagay konsa li ye. Ah, Indiana? Wi. Men, depi vèditè a pa la, nou pa ka pale avè l. Bon, e m pa konnen si se pou la li la, li gentan rive deja nan lakou a, li ka pa, m p ap dakò sa tou, jis tankou pou ap pran vizaj moun nan, pou ap montre moun nan ki gen kòb, ou pa konn kote moun nan prale, ou pa konn anviwònman moun nan, wè sa m di w lan? Se bon bagay tankou. Men, sa n ap gade nan kwen la, se. Sa se zonbi bòkò a. Ah, se bòkò a menm ki la? Wi, sa se li menm. Bòkò ki t ap manje, ki t ap gaspiye kòb jenn gason an, ki t ap travay, k ap redi byen, byen lontan, e pou l fè yon biznis. Epi li koz biznis sitwayen an kraze, sitwayen an kontakte mwen, epi nou rezoud kondisyon sa a pou li. Zonbi sa yo, nou konnen zonbi vòlè yo, yo pa rebèl? Si yo pa rebèl gason, humm. Si yo rebèl anpil la. Si yo rebèl. Sa vle di sa e kondisyon yo gentan atè a la moun nan. Wi, sa se kondisyon, wi. Li vin resevwa kondisyon an. Wi, sa se kondisyon gason an ki vin resevwa. Gason an deyò a, èske m ka, ban m al pale avè l pou m mande nou. Pou m fè l antre. Ah, men rele l non, rele l non papa. Vin resevwa kondisyon an jounen jodi a. Sitwayen, nou ka pran figi w, nou ka fè yon ti pale avè w? E non, mesye, poukisa e ka gen kamera? Non, se yon travay bon nou vin la, nou jwenn ougan Jonathan ap fè. Li te di li pral pale avè w, e kòm prèv, kòm prèv pou moun ki pa kwè yo, pou ka fè yon ti esplike. Bon, ok, pa gen pwoblèm non, pa mezi de prekosyon, m pap ka ba nou fanmi mwen, zanmi m, e nou konnen se biznis m fè Indiana. Ah, ok. Nan ki biznis ou fè Indiana? Se lokasyon. Ok. Fò tou fò esplike nou. Bon, kòman bagay lan ye, se nan rezo sosyo a, mwen kwaze avèk yon bòkò. Epi mwen te kontakte bòkò a e pou biznis. Paske bagay yo te konn mache byen, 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 byen mwen. Epi mwen wè m vin gen yon bès. Epi lè m kontakte misye, m pale ansanm avèk misye e de biznis lan. Epi misye pale avè m, misye fè chapit pou mwen, m voye kòb pou li, li fè chapit, li di m men sa k gen, men sa k gen. Men pou laverite, sa l di m yo, se vrèman sa. Li te atire w vre? Byen si. Ok. Epi misye chaje m pou m fè travay la, pou kòb, ougan manje anpil kòb mwen. Anviwon konbyen kòb konsa? Anviwon konbyen kòb li manje? De lajan misye manje, misye pran 40 000 dola ameriken nan men m. 40 000 dola? 40 000 dola ameriken. Li pa janm fè travay la vre? Pa, anyen pa janm mache. Ok. Ou di ou, èske ou pa t kontakte l sou WhatsApp, tout bagay sa yo? Mwen kontakte l, e se sou WhatsApp nou konn pale. Se sou WhatsApp nou konn pale. E lè misye vini kounye a m vin ap bay ti presyon paske m pèdi anpil kòb. Kounye a misye bloke m ni sou Facebook, ni sou WhatsApp li. M vin pa gen kontak ansanm avèk li. Ou vin pèdi tout kontak a misye? M pèdi tout kontak avèk misye. Kijan w fè jwenn ougan Jonathan menm? Se toujou e nan TikTok. Ah, nan TikTok? Wi, mwen kwaze avèk bòkò Jonathan, epi mwen te antre an kontak avèk misye, epi m pale ansanm avèk misye, epi misye esplike mwen sètèn choz, e misye te fè yon premye travay pou mwen, sa mache, epi mwen pase pa Sendomeng, jodi an mwen isi a la. Donk ou vin resevwa kondisyon an? Mwen vin resevwa kondisyon an. Donk, ou wè gon malèt lajan la. Ougan Jonathan, ou ka ban nou wè kòb la? Ou ka ba moun yo. Sa se kòb sitwayen an. Fwontyè 4. Kijan w pral fè pou al avèk kòb sa, Vèditè? Bon. Mwen vin chache, m pral avèk li kanmenm. Oh, e pa nou wè w flite avan pou w vini. Wi, paske kòb sa li poko konn moun, li cho. Wè sa m di w la? Ah, li cho la. Wi. M pa ka kite lè a ba nou. Ok, ok. Sa se kòb sitwayen an, ok? Ah, tout se bon dola la. Wi. Sa se kòb sitwayen an ke mwen pral remèt li la. E sa nan kivèt la la, lajan li ye tou? Non, sa se yon lòt pwen li ye. Sa se yon lòt travay k ap fèt la. Wi, wi. Donk, Vèditè, jodi a la ou vin resevwa lajan w la, ou vin resevwa kondisyon w, donk, sa pral fè ak tout kòb sa a menm? Bon, mesye nou konnen mond lan, se avèk lajan l fonksyone. Sa vle di tout tan ou gen kòb pou fonksyone, pou w fè tèt ou bèl, se ankò mye. Sa se sitwayen an, sa se sitwayen an. Sa se ougan, sa se ougan k manje lajan. Sa se ougan k te vòlò lajan, lajan sitwayen sa a, ki t ap fè l, li bloke l tout kote a, li deside pase l devan dyab la nan lakou a, sa se. Donk ou pase l misye jodi a la, ou vin resevwa kondisyon. Bon, pou moun k ap gade w la. Bon, nimewo lakou a se 39 95 60 13, sa se nimewo lakou a, nimewo ougan Jonathan. Ok, granmoun pa jwe. Donk, yo ka ba w kòl videyo alèz. Alèz, alèz. Keseswa kote m te kapab ye a. Bon, si yon moun rele m ou pa rele m kòl videyo, si w bezwen m ou pa bezwen menm rele m kòl videyo. Ok, ougan Jonathan, pou fanm ki bezwen nèg lòt bò, gason ki bezwen dyaspora tou pou yo marye, moun pwogram Biden yo, ou frape pou yo tou? Wi, ou mèt senpman rele m, di m pwoblèm ou, enpi nou menm n ap rezoud tout pwoblèm ou. Repran nimewo a ankò pou yo. Nimewo a se 39 95 60 13. Sa se nimewo lakou a. Lè w ap rele m, rele m apèl videyo. Ok. Men ougan Jonathan n ap kite w pase nou wè w gen lòt travay w ap fè la. Wi, pase nou vrèman okipe la vre wi. Anben ok.